Bonjou la fanmi, kòman nou ye? Nou antre lakay ou ankò yon lòt fwa pou nou kapab pote enfòmasyon pou ou. Ebyen sa k pase mezanmi, nouvèl sa tou cho. Ebyen nou sonje bri t ap kouri o wi aprè Kanada te fin pran desizyon kont Martelly an o wi yo pa pran desizyon kont li ankò, misye pase pa Sendomeng, tout moun ap di a Martelly misye retounen lakay li Etazini blablabla, nou te tande koze sa yo. Kote misye te pran pil malèt li, li te fon, li te desann Ayiti rapid depi l tounen e l pase pa Sendomeng etsetera. Anpil koze, nou te tande koze sa. Enben, Depatman Deta ameriken fèk pran yon desizyon la, enben yo ta mande mesye an pou l lage pye l nan peyi a, jwenn yon lòt peyi ki kapab kenbe l, yo menm yo pa ka kenbe l ankò paske depi Kanada te gentan pran desizyon an, nou konnen Etazini avèk Kanada se 2 se menm bagay la yo ye. Donk depi youn pran desizyon an, lòt la kanpe dèyè li. Donk aktyèlman la, fò m di nou ke depi le 30 novanm, mesye an te gen, e se te dat limit pou l te lage kite peyi a. Ok, donk, nou pa konn kisa misye pral fè, ki kote l pral mande pou l pran yon refij, si l ap tounen nan peyi l, nou pa konnen. Antouka, n ap swiv, nou pa konnen si l ap vin Ayiti pou l pase pa Sendomeng ankò, pou l al nan yon lòt Anti. Antouka, n ap swiv, nou pote koze sa pou ou. Donk, ou pral tande, enben, Jean Pierre Bailly, enben, k ap bay tout detay yo. Ok, se ti sa n pote pou ou la. Nou envite w vin koute, ok. Jodi a se dènye jou Martelly Ozetazini. Sa vle di kisa? Il doit partir vite. Il doit aller dans safe haven. Il doit laisser États-Unis. Rapidement. Il a reçu un coup de fil de l'équipe de Clinton. Sa w di m la? Kisa? Oh, oh. Prezidan Martelly wi. Il doit partir. Jean Pierre Bailly. Il doit partir. Vous écoutez Ay di l, repete sa w di ankò, reprann li mwen. Michel Martelly te gen jisko 30 novanm pou séjourner aux États-Unis. Sa vle di kisa? Ça veut dire que il devra trouver un endroit plus approprié ki pa genyen ekstradisyon pou l al séjourner. Donk apati de wikenn sa, moun pa konnen. Ah, nou gen ti pwoblèm teknik. Sa gwo nèg gason fè la wi. Men se sa li ye. Sa vle di prezidan Michel Martelly ap oblije kite Etazini. Il devra. Il devra. Ah, il devra. Non, non. Sa vle di ke si l pa gentan fè li, ou wè lè Michel Martelly ap pati, li toujou pati pa Sendomeng. Poukisa? Non, m pa konnen. Ah, m ap di w. Lè m te vwayaje a Michel, m t ap tounen sot Miami. Michel fin jwe Miami dan, kòman te rele? SOBs. SOBs, bèl bagay. Non, pa gen SOBs Miami. Non, te gen SOBs Miami, downtown Miami. Michel t ap jwe epòk gayak, epòk gwo mesye militè yo. Epòk sa, nan bal la, misye ap kraze bal la, byen jwe. Epi, n ap tounen Ayiti. Mwen, m fin regle, m te nan seminè, bagay, m t ap fè fòmasyon an enfòmatik. Epi, on était à moins que 45 minutes de Port-au-Prince. Epi n pran trou d'air. Louko, avyon sot tan desann de 100 mèt nan trou d'air. Epi, lè kounye an la, stewardess ki t ap ban n manje a, kawousèl la kraze misye nan plafon an. Donk, misye vin andomaje kolòn vètebral lòbè. Epi yo di ke pa genyen ER center an Ayiti. Alò, sant Bernard Mezan pa t ko ekipe. Epi yo, avyon fè demi tou, n ateri Miami. Nou retounen Miami. Epi, ou konnen lè w ap pase nan imigrasyon Miami, gen yon liy pou US. Alò, la, se pou esplike ki rezon ki fè ke se m ap di w paspò a. Kòrèk. Nan liy US Citizen and Canadian, se mwen, se yon paspò kanadyen m genyen. Ok. Epi m wè Michel nan menm lis avè m. Nan menm liy avè m. Ah bon? M mande misye sa l ap fè la. Donk, la ou menm ou klè ke. A mwen klè, paspò l di nan men l. Donk, prezidan Martelly se ameriken? Ameriken li ye. Ou klè sou sa? I'm certain. Ok. Il a renoncé à sa nationalité haïtienne pour acquérir une deuxième, une nationalité étrangère qui est l'américaine. Donk, sou baz eksperyans ke w te viv avèk li. Ke mwen viv a Michel Martelly, nan liy lè avyon an te tonbe 100 mèt. Ok. Yo te wè w nan anbasad du Canada. Alò, se sa. Al pote flè. E, alò, poukisa jès sa? Yo di ke w ba yon lis tou? Yon lis de moun. Non, non, se pa lè sa. Non, se pa lè sa. Ok. Nou pale de sitiyasyon politik la, nou bay ki moun ki se danje nimewo 1 peyi a. Lè w al pote flè, wi. Oh, wi. Sa w di la? Donk, ou gon lis ou bay? Nou pale de moun yo. Ok. Ou konnen nou menm se lanmè kalbas gwo dyòl nou ye, nou pa kenbe kras. Donk, w ap tou ba nou scoop la la. Non, men, kiyès? Ki non moun ou site, ou bay? Premye moun ki danje piblik nimewo 1, se Ariel Henry. Sa w di la? Ariel Henry. Dezyèm moun. Premye minis ki la, wi. Oh, men non, misye se yon ajan CIA. Reprezantan ou di, reprezantan. Lè misye al nan mès, lè l al legliz le samdi. Advantis. Advantis, se lòd l al resevwa. Paske le gran CIA. le plus grand chef de la CIA, se James B. Fulfer, ki se yon pastè advantis, e se sa ke y ap fè nan peyi isit, y ap kreye de konze. Y ap fòmate tèt ti nèg ayisyen pou yo fonksyone nan sans blan an, pou yo di, "Yes, Mister Blanc, yes, Mister Blanc, yes, Mister Blanc." Ki lòt non ou bay ankò? Men, Laurent Gagotte. Laurent Lamothe, wi. Wi. Se yon ajan. Anfèt, se de moun k ap travay pou kraze peyi a, bien sûr, le grand sénateur K. Lambert. Ok? Ou bay Lambert? Ah wi, Lambert. E Lambert li menm, nou menm di Lambert pa menm gen dwa al Sendomeng. Al, paske Lambert gon afè botox li pral pran Sendomeng chak fen mwa. Fò l al pran, e l al pran medikaman pou kansè pwostat li gen k ap fann bounda li a. Donk tout, tout, tout lè w ap pale la, epi. Misye ap pran nòt. Epi Kanadyen ap pran nòt. Ap pran nòt. Ki lòt non w bay ankò? Eben, Rony Celestin. Rony Celestin. Ti Hervé Fourcand. Hervé Fourcand. Wi. Gracia Delva. Gracia Delva. Misye gen 4 kay ki gen 4 milyon dola, m bay adrès kay yo tou. Ok. Li gen 5 ponp gazolin ki ka desèvi 44 machin an menm tan. Ok. Ou bay tout enfòmasyon sa yo. Wi, nou bay adrès, pozisyon GPS kay yo. Ok. Ok. Byen si, gen Gregory Meuse. Ok. Se li k ap vann 200 000 galon gaz sou fwontyè a. Chak jou l ap fè 500 000 dola. Lè gen 100 kamyon gaz k al Varreux, misye ranje a Barbecue pou fè dezòd la, koupe wout, bagay. Ou pa janm konn ki bò tank gaz sa yo pwale. Yo antre nan yon teren vid, ok, ki apateni o Meuse, ok, y ap fè transvazman, y ap transbòde gaz la nan doum 55 galon, men mete 50 galon, yo foure yo nan de fowad, pa 20 galon pa anba, 20 galon pa anwo, epi yo janbe fwontyè a, jeneral dominiken ke m fè deplase sou fwontyè a, atansyon, ok, li te fè 100 000 dola pa jou. 100 000 dola pa jou. Paske galon gaz la achte isit a 2 dola 50 US! Pa jou, wi. Pa jou! Sou tèt Ayisyen. Jean-Pierre Bailly. Sa w ap di la? Gregory Meuse, nan tèminal Varreux. Maten Deba. Wi! Wi, e li. Wi. Ok, Gregory Meuse chaje 100 kamyon swadizan pou l al voye nan ponp gaz. Ou pa janm konnen ki bò destinasyon kamyon sa yo. Mwen, mwen di nèg yo, ann mete GPS sou yo. A di Ricarde Saint Jean, minis, minis komès la. Sa k pase? Li toujou ap mete bagay li deyò. Ah, sa w ap di m la? E bouda nini? Tenten, bouda nini k ap fè bwèt. Ricarde Saint Jean, wi. Ah, monchè, misye se yon enkonpetan, yon nilite absoli. Oh! Ok, nòmalman fò yo entèpele Gregory Meuse pou yo arete misye a. Mentnan ki lòt non w bay ankò? Ou genyen André Michel. André, wi, André Michel. Non, André Michel. Ok. Ah, mèt André Michel, wi. Rika Pierre. Rika Pierre, tout non sa yo nan anbasad Kanada. Wi. André Michel, nou sezi kay li a. Ok. Sendomeng. Paske fò m di w ke. Kòman nou sezi kay la? Oh, oh, misye achte yon kay, yon mansion Sendomeng, ki a été saisi. Yo sezi kay la? Wi. Oh, oh. Nèg ki te zo ak po a, kòman misye rele ankò a, minis travo piblik la? Ban mwen non misye ankò a la. Le ministre des travaux publics, zo ak po. Pradel? Pradel! Ok. Rosemond Pradel. Rosemond Pradel. Ok. E Edmond Supplice Beauzile. Ki lòt non w bay ankò, Jean-Pierre Bailly? Ki lòt non w bay ankò? Isi, Maten Deba. Ann ale, ann ale. Ki lòt non? Fò m di w, alò, se pa la tout non yo bay, puisque il y a une liste de 800 personnes qui va être agrandie à 2500. Anbasadè a te demanti sa. Anbasadè a te demanti sa. Non, ap betize. Non, se politik. Non, anbasadè a te demanti l. Se politik. On ne peut pas dire. Ok? Et puis, alors bien sûr, comme journaliste, j'ai le droit de garder mes sources. Èske w konprann mwen? Nou gen dwa. Kòm m pa jounalis mwen menm, se analis mwen ye. Donk nou menm, m di w, Martelly, alò fò m di w ke Martine, ah wè, Martine. Ou bay Martine tou? Moïse. Ah wi, Martine. Ou bay Martine Moïse tou? Ah wi, Ti Claude Joseph. Ti Claude Joseph, wi. Ti Claude Joseph appartient à une, se pa, se CIA, men se yon sèk pi anraje ke CIA. Ok. Ti Claude Joseph. Claude Joseph, wi. Sa vle di ke misye nan yon selil de la CIA ki gen license to kill. Ah bon? Ti Claude Joseph. Èske w konn sa w di a la? Ah. Yo te ban m non, men kòm li pa t, li te irrelevant. Lisans pou tiye moun, wi. Lisans pou tiye. E fò w konnen ke Ti Claude Joseph t ap koupe avèk Bèdi Pitit la nan Breakfast la, nan RSF. E kòman l te rele ankò a? E Antoinette Duclaire. Ok. Netty. M pa t fè yon ti kou a Netty paske Netty gen twòp vyann sou po l. Èske w konprann? Men se yon bèl ti pitit. Ann avanse, ann avanse. Yon jounalis pwometèz. Non, non, l enpòtan. Non, ann avanse, ann avanse. Ok. E Libérus. A wè, Libérus. Ou ba Libérus tou? A men, se klè. Tout nèg ki te kenbe Jovenel okipe yo pandan asasina a, tout non nèg sa yo la. Gonzague 2. Gonzague 2. Ah wi, Gonzague. Le ministre de la justice de Jovenel. Rockefeller. Rockefeller Vincent. Ok. Le commissaire du gouvernement. Se tout òm. Belfort, Claude. Tout òm, Elbé tou ladann. Frantz Elbé, wi. Wi. Aktyèl direktè jeneral lapolis la, wi. Paske. Léon Charles. Bon, Léon Charles menm, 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 se nan bouyon. Se pwason krase nan bouyon. Léon Charles, wi. Ah, Léon Charles. Tout kò Léon Charles nèt. Ah, tout kò misye benyen, pa gen sove menm pou li. Sòti la. Misye menm fè chantaj. Paske Léon Charles gon konpayi de sekirite a Washington. Y ap arete li. Men Léon Charles, misye. Alò, ou konnen Ozetazini, lòske yo poze w kesyon, Louko, e pou w kowopere, yo bese pèn ou. Ok. Donk, gon pakèt d'oligark ki pran nan, ke, kòmsi, kòman yo di la, yo pran nan vis, nan zip. Ou konn bagay la byen. Ok? Nan zizirit. Gon pakèt ki yo pa konn kijan pou yo vire kalbas yo, paske yo chaje. Alò, men sanksyon Kanada yo, Prévert, Prévert. Se pou kesyon. Jocelerme Prévert. Ou Jocelerme Prévert. Oh, bien sûr. Ok. Ok. Donk, ou gon seri d'acteurs. Bon, parlementaires eux-mêmes, les parlementaires, ils sont tous dans la liste. Ils ne pourront aller nulle part. Ok. Donk, mwen menm, se pou sa m envite nèg yo. Donk, pifò palmantè ladann? Tout palmantè yo. E sa fè lis la lou konsa? Anpil. Ok. Ke l depite, Gary Bodeau yo, tout se, Gary Bodeau, se nan, se sou Dèlma l te konn ap kouri, ti kilik li san kalson, pye atè, wi, sou Dèlma. E pitit Dèlma. Non, men san kalson, pye atè. Se nòmal, se pitit Dèlma li ye. Tout sa w di yo la, yo angaje w. Yo angaje w. Angaje, Jean Pierre Bailly. Yo angaje w. 48 14 92 20. Kòrèk. M gon adrès fiks, m pa yon SDF, kankou anpil. Pa bliye di Beriston SDF. Se Edmond Supplice. Se Edmond Supplice Beauzile ki te voye, li te fin, Libéris te fin gwòs yon ti fanm nan Wo Plato, epi lè fini, Edmond jwenn yon bous detid voye Libéris pati an Frans. Sa w di m la? Ah, m ap di w, menm yon penpèz, Libéris pa achte pou timoun nan. Lè Béris swadizan doktoran, l pa menm fin fè doktora l la, l ap tounen, epi il est sorti du placard. Ou konn sa k rele sòti di plaka? Se lè ou rantre bra dsi bra dsou a nouvo nèg ou, e masisi ou ye, epi ou rantre a mennaj ou. A pa fè m sa. Mande Peguy Jean. Mande Peguy Jean. Mande Peguy Jean nan emisyon samdi. Samdi n konn gen nan Signal FM la. Kòman rele emisyon ankò? Moman Verite. Moman Verite. Renald Luberice se masisi? Masisi! Pa tante! Pa tante! E konnen Ti Claude, Ti Claude pi malpwòp. Ti Claude pi malpwòp ankò. Lè l ap koupe avèk Netty nan rezidans premye minis la, ok, epi l envite Libérus, konnen kòm masisi. Ou kraze peyi a la. Ah, m ap di w verite, Louko. Poukisa w wè m vin la, premye desanm? Se le tan de, la fin de tan des dinosaures. Se la fin, le météorite Jean-Pierre Bailly va frapper. Nou pral eradike les dinosaures sur la carte de la terrestre. Ok. Sa vle di ke nou pa gen okenn ansyen politichyen sa yo. Donk ou mete tout moun sou lis la nèt la. Tout nèg sa yo nèt, tout nèg ki se e moun ki ap anpeche demokrasi. Se de non ke w bay anbasad du Canada. Non, anbasad, m te fè l pa Santo Domingo. Paske pa bliye ke Sendomeng se yon ekstansyon de Depatman Deta. Kòrèk. Kòrèk. E ou konnen Kanada, se le kouzen. Kòrèk, kòrèk. Oubyen le pti frè. Donk ou bay non tout moun sa yo, donk anbasad du Canada. A tout nèg ki se de obstriksyon a la demokrasi. Ok. Ok, tout non moun sa. Paske m te di w la, Louko. Non, yon fason nou di. Scoop! Enfòmasyon. Senk lèt. Enfòmasyon. Scoop! Ann ale. Senk lèt. Sa e nan maten deba. Ann ale, ann ale. Ah, oh, Gary Pierre pa chwa nan lis la. Lis ki sa? Oh, oh! Patrick Moussignac nan lis la. Oh, oh! Guerrier Henry nan lis la. Oh! Ah! W ap kraze peyi a la wi. Bon verite. Nan maten deba n ye la mesye. Kòman ankò? Maten deba. Enfòmasyon. Enfòmasyon ke nou dwe konnen. Alò, medam e mesye, pou vòt enfòmasyon, Louko Dezi pa sou lis la. Non, nou klè, nou klè. Ezayi non plis. Alò, ou klè sou sa ke sa se yo angaje w sèlman sa w ap di yo la. Mwen, Jean Pierre Bailly, 48 14, mwen vaksine, m peye enpo, ou vle m bay nimewo NIF mwen? Ou travèse lari pou kont ou. Wi, gran timoun. Eben, ok. Ann avanse.